ka beni w nan lavi w. Ke Bondye beni w. Amèn. Nou te li yon vèsè pou ou, kote ke vèsè ke nou tout konnen, ki pale nou de enkyetid. Sijè ke nou genyen maten an, donk, n ap di w pa enkyete w pou anyen. Donk, nou konnen gen anpil bagay ki kapab pèmèt ou enkyete. Men maten an, pawòl Bondye ap anseye nou pou l di nou pa enkyete nou pou anyen. Enkyetid la se yon lespri twouble ajoute nan akoz dout nan eprèv ou anfas eprèv. Enkyetid se yon peche ki fè moun pa mete konfyans nan pwomès Bondye yo. Siplikasyon, donk se yon priyè nou fè avèk ensistans, yon priyè de soumisyon. Donk priyè sa a nou di se siplikasyon. Aksyon de gras, se yon priyè de remèsiman a Dye. Donk lè n ap fè yon priyè de remèsiman a Dye, nou di ke priyè sa a se yon priyè de aksyon de gras. E nan liv, nan Filipyen ke nou te li, nou te wè ke se te Pòl ki te ekri lèt sa a ak moun Filipyen yo pandan ke l te nan prizon, li t ap pale avèk yo kote yon bann moun te vle pran tèt moun yo, li t ap pale avèk yo pou l te di yo pou yo pa enkyete. Men nan Matye chapitre 6, kote frè nou Peterson sot li pou nou talè a, enben, Jezi li menm li t ap moutre disip yo atitid moun sou byen materyèl. Li t ap atire atansyon disip yo sou bagay moun kapab viv. Jezi t ap pale de rich yo. Men, nan vèsè 25 la a 34 la, li t ap pale de pòv yo ki pa t gen yon ta de byen, ki pa t gen yon seri de mwayen pou te fonksyone. Enben ki te vin tonbe anba dout, ki te vin doute de pwisans Bondye. Enben maten an, n ap di ou menm ki la, kèlkeswa jan ou wè ke lavi a, li menm l ap malmennen w, kèlkeswa jan ou wè bagay yo prale mal de chak jou, yon sèl bagay ke maten an nou vle fè w konnen, Bondye li menm li la pou l tande w, pou l ede w, pou l pran fado yo ak tèt chaje yo. Donk, il sifi ke ou mete ou a la dispozisyon, ou rete nan pawòl li. Lè ou rete nan pawòl li, l ap kapab ede w, l ap retire tout dout ak tristès ki nan kè ou. Nan Ebre, chapitre 11, vèsè premye, Lè yon moun gen konfyans nan Bondye, sa vle di li sèten li gen pou l resevwa sa l ap tann nan. Donk, se lè moun sa a li gen konfyans nan Bondye, li sèten avèk eksperyans, l ap jwenn sa ke li t ap tann nan men Bondye a. Egzanp, choz espirityèl. Se patisipe nan etid biblik, ansèyman biblik, fòmasyon biblik, priyè pèsonèl oubyen priyè endividyèl. Sèvis de priyè kolektiv, pou nou gen priyè kolektiv la, fòk nou gen priyè pèsonèl. Priyè kolektiv la, li dwe fèt nan yon bi, nan yon sèl bi espesifik. Lè sa a, tout moun pote koz la bay Bondye. Nan menm ide, nan menm bi, nan menm espri. Donk, nou dwe pote koz sa a bay Bondye. Enkyetid fè nou pèdi bon sans nou. Anpil fwa nou enkyete pou yon kay, pou yon machin, pou yon viza, pou maryaj. Men maten an, pawòl a Bondye anseye nou maten an pou nou pa enkyete nou, pou nou pa bay kò nou traka pou anyen. Paske Kris li menm li gentan konnen tout sa ke n ap gen bezwen, paske li se yon bon papa. Nou dwe konte paske Bondye kontwole tout bagay. Maten an, m ap di w, ou mèt kontan. Depi w rete nan volonte Bondye, ou mèt kontan paske nou gen yon bon Papa nan syèl la ki konnen sa nou bezwen e li kontwole tout bagay. Amèn. Jezi ap anseye nou anfaz sou sa n ap manje, sou sa n ap bwè. Wi, li enpòtan, fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk nou mete rad sou nou. Men, sa ki pli enpòtan an tou, nou bezwen bagay ki pou nanm nou. Donk, menm jan kò a li menm li bezwen manje, men nanm nou tou jodi a, li enpòtan tou pou li manje. Kisa ke li bezwen kòm manje? Li bezwen de kantik espirityèl. Donk, lè n ap chante de kantik espirityèl, anben, se lè sa a n ap nouri nanm nou ak de bagay ki kapab ede kò a, ede nanm nan. E lè n ap li Bib la jan Bondye mande l la, fòk nou gen yon dispozisyon pou nou ka mennen, pou nou ka konnen sa Bondye vle enstwi nou. Maten an, nou bezwen li pawòl Bondye. Men lè n ap li pawòl Bondye, nou bezwen mande Bondye yon disèneman pou nou kapab konnen nan sa l ap di nou, nan sa l ap enstwi nou. Fòk nou mete nou disponib pou nou kapab, lè l pale avèk nou, pou nou kapab tande. Fòk nou kite Sentespri a ba nou bon sans. Otreman di, lespri de disèneman, lè sa a, n ap konprann sa nou li. Donk nou bezwen priye Bondye pou l ba nou lespri de disèneman lè nou li pou nou ka konprann sa l di nou. Nan Matye chapitre 6 la ankò, Jezi t ap pale, Jezi bay twa ilistrasyon nan pasaj la. Li t ap pale, li t ap atire atansyon disip yo sou jwazo yo. Li di, jwazo yo ki pa fè jaden, jwazo yo ki pa travay, men Bondye pran swen yo. Bondye ba yo manje, Bondye ba yo bwè. Li t ap pale ak disip yo ankò, anben, sou lanati, sou pyebwa yo. Pyebwa yo ki, chak ane, nou wè yo dekore. Anben, yo pa gen moun ki koud rad pou yo. Yo pa gen moun ki ba yo rad. Men, Bondye li menm, li ranje tout bagay. Donk, se sa k fè nou menm la ki la maten an, nou mèt kontan. Donk, depi nou rete nan liy nan, nan sa Bondye mande nou pou nou fè yo, anben, n ap di w ke w ap reyisi, w ap benefisye tout sa ke li pwomèt yo. Li t ap pale, li pale de wa Salomon, ke kote wa Salomon ki se te yon wa ki te rich anpil, men li di wa Salomon pa t ap abiye pi bèl ke pyebwa yo non, ke flè yo non. Donk li pa t gen rad ke flè, ke yo non. Anben maten an, nou chak ki la, nou bezwen pran pawòl sa yo oserye. Pou lè nou nan yon sitiyasyon, nou pa wè moute, nou pa wè desann. Lè sa a, pou nou pa bay vag, pou nou pa abandone, pou nou pa kouri kite sa. Men okontrè, pou nou atache nou, pou nou fikse zye nou sou Mèt la. Paske se Mèt la ki kapab ba nou lavi. Se li menm ki kapab fè tout bagay pou nou. E li di konsa ankò, ki moun ki gen fòs, ki moun ki gen kapasite, ki kapab travay, ki kapab ajoute sou lavi li? Pèsòn moun pa kapab fè sa, menm lè ke nou wè moun yo, anpil moun yo espigmante, anpil moun yo fouye la, yo fouye, yo chache, yo gen anpil konesans, men pa gon moun ki kapab ajoute sou lavi l. Donk se rezon sa maten an nou ki fè ke mwen di w pa enkyete w pou anyen. Nan pa maten an nou pral enimere kèk bagay kont enkyetid. Nan Sòm 121, vèsè 1 a 2, li di, Mwen leve zye m, mwen gade mòn yo, ki kote sekou m ap sòti? Sekou m ap sòti kot Bondye ki fè syèl la ak tè a. Maten an, lè nou wè tout bagay prale mal, tout bagay nwa, yon sèl bagay nou bezwen konnen, Bondye la, Bondye la. Nan li, lè nou wè tout bagay prale mal, kisa nou bezwen fè? Nou bezwen li pawòl Bondye. Nou li pawòl Bondye yo detanzantan. Nan Jozye chapit premye vèsè 8, kote lè Jozye li menm li t ap fè wout la avèk pèp la, li te rive yon moman li te pè, te dekouraje. Men, Bondye te ba l pawòl sa a pou l te di li, Ou pa bezwen dekouraje, ou pa bezwen pè, paske m ap kanpe la avèk ou. E l te di l konsa, Piga liv lalwa elwaye de ta bouch. Li te di l se pou l medite jou e nwit. Donk, se menm jan pou nou menm, lè nou ye nan fas yon difikilte, anben nou bezwen pran pawòl sa yo ki se, nou bezwen pran pawòl sa yo ke nou jwenn nan Jozye premye vèsè 8 la, liv lalwa a. Nou bezwen li liv lalwa a. E lè nou tonbe nan rive nan yon moman enkyetid, nou bezwen lage nou nan lalwanj. Donk se sa ke nou t ap fè maten an. Louwanj, louwanj ak Jezi notre Roi, mi pou a kondane e ki son delivre e ki mache dan la sentete. Si w bezwen lage nou nan lalwanj. Nan 2 Kwonik chapitre 20, vèsè 1 rive nan vèsè 30, Bib la rakonte nou istwa ke yon nonm ke yo te rele Jozafa, yon wa. Misye te rive nan yon sitiyasyon kote moun Amon yo ak moun Moab yo te mete ansanm pou yo ta pral atake yo. Misye te vin gen yon laperèz, li pa wè ki sa pou l fè. Ki sa l fè? Li reyini tout moun peyi Jida yo ak moun peyi Jerizalèm yo. Ki sa l fè? Li mete yon jèn. Li fè yon jèn pandan 3 jou. Pandan Jozafa avèk moun li yo reyini ap lapriyè, anben, Senyè a te lage yon bwouya te pete nan mitan pèp lòt nasyon yo. Yo te goumen antre yo. Anben, ki sa k pase? Jozafa te pote laviktwa. Lalouwanj apòte laviktwa. Sòm 18, vèsè 3. Maten an, lè ou nan sitiyasyon, bagay yo prale mal, ou pa wè moute, ou pa gen pèsòn, yon sèl bagay ou bezwen fè, lage w nan lalouwanj. Lage w nan men Senyè a, li menm li se fidèl pou l kapab padone w e akonpanye w nan moman difisil yo. Labib rakonte nou nan Danyèl chapitre 3, nan Danyèl chapitre 6, listwa ke yon wa ke yo te rele wa Dayris. Anben kote Danyèl li menm ki se yon sèvitè Bondye, li t ap lapriyè Bondye. Anben, yo te mete l responsab nan pwovens kote li te ye a, nan palè kote wa a te ye a, wa Dayris. Anben, pawòl Labib fè nou konnen ke misye se te yon nèg ki te travay byen, men lòt mesye yo ki te ansanm avè li, ki te toujou travay pi byen ke yo li. Anben, lòt mesye yo ki te akonpanye l t ap travay nan palè wa a. Anben, mesye yo te pote yon jalouzi. Lè mesye yo pote yon jalouzi, yo pa wè anyen ke yo kapab repwoche l. Anben, yo te fè yon konplo pou yo te kapab mete Danyèl nan yon fòs lyon. Donk, yo te bay wa a yon dekrè, yo te di l konsa, N ap pibliye yon lèt pou moun met ajenou nan pye w pandan 30 jou. Moun ki pa fè sa, y ap lage l nan yon fòs lyon. Anben, Danyèl li menm li pa t fè sa. Ki sa l te fè? A chak fwa yo gen lè pou yo lapriyè, li menm li te mete ajenou li, li t ap priye Bondye. Bib la fè nou konnen ke menm wa sa a, Lè yo fin lage Danyèl, nou te zanmi Danyèl vre, men piske meri te gentan siye dekrè a, li pa ka fè anyen pou Danyèl. Anben, sa, lè yo fin lage Danyèl nan fòs lyon an, Danyèl avèk zanj, Bondye voye zanj li vin akonpanye Danyèl, anyen pa rive l. E Bib la fè nou konnen wa a te gen yon enkyetid, wa a pa t janm dòmi. Nou wè kisa enkyetid fè moun. Enkyetid fè moun pèdi bon sans li. Enkyetid fè moun pa dòmi. E lè w pa dòmi, anben tout kalte maladi kapab rive w. Wa a pa t anpè. Wa a te gen yon enkyetid. Anben, maten an, e lè w rete nan volonte Bondye, lè w rete nan kondisyon Bondye mande w la, Bondye li menm, zanj Bondye a, l ap kanpe kote tout moun ki gen krentif pou li yo, anben l ap retire yo nan danje. Donk, se paske Danyèl te gen krentif pou Bondye, se paske Danyèl te rete nan volonte Bondye ki fè Bondye li menm li te epanye l de lyon yo. Daprè Sòm 34 vèsè 4. Bib la fè nou konnen listwa de yon nonm ankò ki te gen yon enkyetid, ki se Abraram. Abraram, Bondye te pwomèt li depi byen lontan l ap ba li pitit. Men, li t ap avanse nan laj, li te rive yon moman, li te santi l dekouraje. Li te rive yon moman, li te vle abandone paske l wè l t ap al granmoun. Enben, maten an, ou menm ki la a, depi w rete nan plan Bondye, menm si w te wè laj ap avanse, menm si w te wè tout bagay, tout moun ap avanse, menm si w te wè tout bagay prale mal, depi w rete nan plan Bondye, ou rete nan volonte Bondye, Bondye li menm l ap fè wout avè w. Enben, ki sa k pase? Abraram te fè konbinezon. Men, piske Bondye te pwomèt li sa Bondye pwomèt, l ap ba li kanmenm. Enben, Bondye, misye te tonbe nan enkyetid, men sa Bondye te di l la, li fè l kanmenm, li te vin ba li yon pitit gason. Men nou te wè apre ke Abraram li menm, enkyetid la te vin leve, te vin sòti kote Bondye te mande l pou l bay pitit la an sakrifis, nou wè ke li te vin bay li an sakrifis. Apot Pòl mande kretyen Filip yo pou yo fè kè yo kontan, paske kè kontan se medikaman pou kò nou. Maten an, n ap di w kè kontan se medikaman pou kò nou. Nan Jan chapitre 14, Jezi t ap di nou konsa, pa kite bagay sa yo toumante nou. Donk, se pou nou mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen. Donk, nou sonje ke ann Ayiti, lè te gen kowona, te rive yon moman tout moun te pè moun. Moun pa t vle bay moun lamen, moun pa t vle bwè dlo nan men moun. Mwen menm, m te gen yon pitit gason m ki te pran nan maladi sa a. Men tout moun pè. Men lè m t al lopital avèk pitit gason m nan, lè m rive lopital la, moun yo pa vle moun kouche sou kabann nan, depi w kouche, w ap pran li. M di e pa mwen menm, depi dòmi nan je mwen, m ap pran li. M kouche, m fè yon nwit avèk pitit gason m nan. M kouche sou kabann nan. Si pou m genyen l, m ap genyen l. Men, se pa pou di w ke pou m pè. Donk, se yon maladi l ye. Si pou m pran l, m ap pran l. Paske se nan lanati m ye, se sou latè m ye. Enben, Bondye te fè gras pitit gason m nan, yo te libere l nan demen maten, anpi pou m te antre lakay avè l. Donk, anpil moun te pè. Te gen moun ki te ale. Men yon sèl bagay, depi Bondye, depi w rete nan liy Bondye a, depi w rete nan volonte Bondye, gwo van yo p ap pote w ale, paske Bondye konnen non w la. Maten an, ou kapab dekouraje. Ou kapab abandone paske w wè bagay yo mal chak jou. Men n ap di w, Rete nan volonte Bondye. Pa kite, pa touye tèt ou pou demen, ou pa wè sa demen ap pote. Paske nou toujou di ke jodi pa touye demen. Donk, kèlkeswa jan sa ye, sa Bondye sere pou ou, lavalas p ap pote l ale. Anben, gen anpil moun ki te dekouraje. Gen anpil moun ki te abandone paske lavi a li menm, jan yo te swete l la, se pa konsa l vini. Men yon sèl bagay n ap di w, lè w nan yon sitiyasyon, Donk, se pou chante Quelle assurance, wi, Jésus sauvé. Gen anpil lè kantik ki kapab ba ou remonte fòs ou lè ou dekouraje. Anben, n ap di w, Bondye, jodi a, n ap di w ke Bondye li menm, li bezwen yon lafwa ki onore, ki mache nan volonte l. Pa kite enkyetid kouvri nou. Mete konfyans nou nan Bondye nan tout ti detay. Donk, si ou mete konfyans ou nan Bondye, nan enpas difisil yo, nan moman tèt chaje yo, l a ede w, ou menm tou, w a ere e w a kontan nèt ale pou tout tan. Ke Bondye beni nou chak ki t ap tande m la. Amèn.